konprann? Manman m konn bagay lan, li pa fè m byen. Paske lè bagay la te fèk lage a, m te kriye anpil, sa pa t fè m byen ditou, ditou, ditou. Pran lari, but li pa fè m plezi menm ditou, paske m gen fanmi k ap gade m tou sa. Ou konprann? Manman m konn bagay lan, li pa fè m byen. Paske lè bagay la te fèk lage a, m te kriye anpil, sa pa t fè m byen ditou, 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 ditou. Se yon zanmi m ki te rele Jenny, e li te pwopoze nou sa. Epi men nou chak lè t al fè l pou yon koz, ou konprann? Nou chak lè t al fè l pou yon koz, bagay sa yo, epi li te pwopoze nou sa, bagay sa yo. Ou ka wè lè m t ap fè l lan tou, m pa t menm twò alèz bagay sa yo. Ou wè m te just kenbe yon sigarèt, epi m te just ap distrè, di, bay may mwen. Kounya la epi nou te just ap fonksyone bagay sa yo. Men moun nan, mwen pa t vrèman konn moun nan, paske moun nan se zanmi Jenny li ye, men Jenny ki te fè nou òf lan, ki te fè nou pale ansanm avèk moun nan, men nou pa konn moun nan vrèman. Epi kounya nou te kòmanse ap bagay, nou kòmanse ap fonksyone bagay sa yo. Epi chak ti videyo nou fè, epi Jennifer transfere l, ou ka wè nan videyo a kote Jennifer ap di konsa, sèl ou ki pa la, bagay sa yo, sèl ou ki pa la, bagay sa yo. Epi nou fin fè l, epi nou te voye l bay moun nan tou sa. M pa konnen si se demwazèl lan, videyo a e demwazèl lan ki te genyen l, avèk mesye an. M pa konnen si se demwazèl lan ki pibliye l, oubyen si se mesye an ki pibliye l. Sa m pa ka di. Kounya la, se tou dènyeman an la m wè videyo an pibliye, kounya la m fè. Kounya lè yo voye videyo an ban mwen, yo di men m pibliye bagay sa yo. Lè m gad videyo a, m tonbe ap kriye paske bagay sa yo pa konn abitye rive m. Bagay sa yo pa konn abitye rive m pou nwit mwen ap pran lari. Dayè m se yon moun ki pa popilè. Lè m wè sa, m trè etone, pil moun ap ekri m bagay sa yo. M santi m pa moun, m santi m p ap viv. Paske bagay sa yo pa konn abitye rive m. Kounya la, lè pil moun ap bagay, y ap joure m bagay sa yo. Men, m p ap ba w manti, sa k fè m te plis fè l, paske m te vrèman nan pwoblèm e kòb lan t ap itil mwen anpil. M te vrèman nan pwoblèm, e sa k fè m te asepte fè l. Men, lè bagay lan pran lari an, m p ap ba nou manti, mwen te vrèman choke. Paske bagay sa yo pa konn abitye rive m, e pou la premyè fwa tou. M pa konn abitye. E zanmi tou, paske yo te toujou pale m, yo toujou di m konsa, gen de seri de frekantasyon m ap fè, li pa bon pou mwen bagay sa yo. Ya, yo te toujou di m sa. Yo di m pou mwen tire pye m sou sa, paske frekantasyon m ap fè yo pa bon ditou pou mwen. Kounya la, ou di konsa se ba yon mesye yo voye l. Sa vle di se yon dyaspora ki fè nou fè videyo a pou n voye ba li pou l pran ti feeling. Se konsa l te ye? Wi, pou yon dyaspora nou voye videyo a. Epi l te just, men l te gentan voye kòb lan bay Jenny, pou Jenny te bay nou kòb lan. Sa fè w te wè videyo an parèt lèd konsa, videyo a te fèt sou, videyo a te fèt sou yon laptop. Li pa t fèt sou telefòn, li pa t gen filtè, bagay sa yo, sa fè videyo te parèt lèd konsa. Ou konprann? Ki videyo w ap pale? Videyo krèy la? Videyo krèy la, yeah. Oh, ok. Men kounya la, ou di ou menm ki t avèk sigarèt la, kòman fè w pral fè madivin, ou pral souse bouboun, ou pral bay dwèt yon sigarèt nan men w? Sa vle di ou te bezwen high pou w ka mete w nan sans bagay la oubyen? Mete m nan sans bagay lan, paske m pa renmen fè bagay sa yo. M te bezwen mete m nan vibe lan pou m pa parèt. Konbyen kòb yo te bay chak moun? M oblije di konbyen kòb? Bon, sa pa anyen. Sa pa anyen. Paske m eksplike w yon bagay. Fò w ka eksplike pou pèp la ka konprann ou. Paske anpil moun ap pale w mal e mwen ki te nan yon live, mwen di non. Nou pa konn moun nan. Chak moun gen afè pa yo y ap jere. Ou konprann? Nou pa ka kouri ap lapide tifi an. Dèyè Dora son bèl ti mesye. Mal, e yo pa menm konn poukisa, yo just ap pale mal bagay, m ap fè madivin sal, m sesi, m sela, yo. E pandan se tan nan moman sa, m te Sendomeng, nan moman sa m te Sendomeng, bagay sa yo, epi m te vin desann Ayiti. Manman m te abite Kafou-Fèy, anlè a te vin kraze bagay sa yo, bon, nou pa t ka fonksyone byen, epi yo, zanmi m nan te just di m sa, epi m te just asepte m te fè l. Men yo la y ap pale m mal, e kòmsi tankou se yon bagay m pran plezi m bagay sa yo. Bagay sa yo pa fè m plezi. Waw. Kòman lòt medam yo rele w? Ou di Jenny, apre sa te gen ki lòt ankò? Jenny, ou menm. Enhen, gen lòt demwazèl ki rele Sasou. Avèk Black? Wi. Kounye a la kiyès ou konyen Sasou a Black a tout Jenny oubyen yo konyen w tou? Hein? Kisa? Kiyès ki konyen w? Yo tou yo konyen w oubyen yo konyen yo? Len, len, len konyen m. Oh, tankou lè nou tap kou pa m pat byen gad videyo a, nou te gen fo bwa oubyen nou jis konyen a bouboun sèlman? Non, nou pat gen anyen nan men nou. Oh, nou konyen a bouboun. Oh. Men ou menm poukisa tout vide, tout la, tout, tout moman ou a yon sigarèt, e yon ti jan mwen se ou ki te gen telefòn nan? Non, e pa mwen menm ki te gen telefòn nan. Jenny ki te gen telefòn nan nan men l. Men Jenny tap fimen, Jenny tap fimen ou tap fimen tou ou menm? Wi. Oh. Ki tap souse bouboun ou lè yo te di bagay sa? M pa vrèman fè kèl. M pa vrèman, Jenny, Jenny. Oh Jenny wi, yo di oh Jenny pa konn souse. Mezanmi timoun sipòte ti. Kiyès ki tap souse bouboun ou lè yo te di bagay sa? M pa vrèman fè kèl. M pa vrèman, Jenny, Jenny. Oh Jenny wi, yo di oh Jenny pa konn souse. Mezanmi timoun sipòte ti pitit lan, sipòte Dora, nonl se Dora, sipòte li. Men kòman fè gen paj ki rele Manmi Black? Sa e paj Black wap itilize la? Non. Paj sa pa, paj sa pa pou mwen non. Vakabon sa genyen kap pede lonje menl nan telefòn sa la. Tifi ap pale w lonje men w lonje men w lonje men w sa vakabon sa gen nan live la la. Ay mari w? Non. Frè w? Non met paj la wi. Sou Men pa prete l paj la baz, prete l paj la, fo ti prete l paj la. Wi, sa se paj yon ti blòdè, sa vle di nou konn ti mesye Sendomeng yo anpil nan yo plen paj, menm jan a chèf Timoun 2000 ki plen paj. Sipòte li timoun. Ti gason ap baw kado yo tande, lap baw kado yo. Depi si l ka baw paj la e paske w fè l konfyans tou. Ou tande? Mezanmi fè koze sou li, fè koze sou li, fè l rive, fè l rive 5 k timoun, fè l rive 5 k, li te ka pitit nou, li te.